Mwen felisite nou, mezanmi. Ok. Coach Marlie e tou, m felisite nou. Ok. Men devwa, ou pral enspire. Ou pral enspire de devwa sa a, de fòm sa a. Kourikouloum. Se yon bagay vire ki tounen moun ap fè pou y al depoze nan travay, al chache travay. Ou pa ka pa aprann enfòmatik san w pa konn kòman pou yo fè l. Anndan klas, nan fòmasyon an, mwen montre w kòman pou w fè l. Men m ap ba w fòm sa a la. Kisa w ap fè? W ap make tèt la. Kourikouloum, menm si w pa ta genyen Word, mwen te mwen gen yon videyo anndan fòmasyon, ou pral gad nan pati Word la, nan klas Word la, w ap wè mwen moutre pou fè CV swa avèk lojisyèl Microsoft Word la, ou di mwens avèk Google Doc. Ebyen, w ap annik make tèt anlè a, Curriculum vitae, antre parantèz CV. La a, w ap met pati ki vle di enfòmasyon pèsonèl, ki vle di dados pessoais. Pa bliye anndan fòmasyon nou moutre w fè CV ni an pòtigè, ni an fransè, ni an fransè, ni an pòtigè, mwen moutre w fè l. M panse, bon, an kreyòl m pa moutre fè l. Ok. Lè w rive la, w ap mete non completo. W ap mete non completo a ki vle di non konplè. Ou menm ki pa nan peyi pòtigè, ou kapab mete l an fransè tou, ki se non konplè. Estado civil, ki vle di eta sivik. Si toutfwa ke moun nan marye, ou konprann, men se, w ap met ti pwen la, ou pa bezwen ranpli yo. W ap mete sèlman non w sèlman pou m kapab idantifye ki pou ki CV sa ye. Mete non w sèlman la, nan nome completo a. Cidade, w ap mete non vil kote w ye a. Estado, swa w di estado, ou di mwens ou kapab di U, oubyen UF, ki vle di UF. Swa w di estado oubyen tou ou di UF. La, w ap mete eta oubyen tou depatman kote ke ou ye a. CEP, ki vle di kòd postal. Nan lang franse yo di code postal, lang pòtigè yo di Código Endereço Postal. Ok, se yon nimewo, ok, chak ri ou di mwens yon vil kapab jis arive genyen kòm kòd postal. Endereço, ki vle di adrès kote ke ou abite a. Ou pa bezwen mete yo, men ou mèt met ti pwen. Celular, nimewo telefòn. Bairro, ki vle di sektè kote ke ou rete a. Ou pa bezwen mete yo, men met ti pwen. Email, ou pa bezwen mete email ou a, mete ti pwen. Profissão, ki vle di pwofesyon. W ap mete pwofesyon w la. Ok? Apre sa, idioma, ki vle di, ban m mete idiomas, ki vle di konbyen lang ou pale. M pale kreyòl, fransè m degaje m, pòtigè m degaje m. Anglè, m ka teke. Brèf. Ou menm si w pale 10 lang, mete tou le 10 lang nan. Eksperyans, vle di experience, ki vle di eksperyans travay ou. W ap mete eksperyans travay ou la, si toutfwa ke ou deja ap travay. Men si w p ap travay, si w pa t pase travay, oubyen tou si w p ap travay, san pwoblèm, men mete fòm sa yo. Se 4 fòm sa yo ki esansyèl anndan yon CV. Men gen lòt ankò, wi. Gen lòt fòma ankò, wi. Ou mete dados pessoais, pwofesyon moun nan, lang moun nan pale, eksperyans li. Si toutfwa ke l ap travay oubyen tou l p ap travay. Men si l pa ap travay, se pou la premye fwa, ou pa bezwen mete eksperyans moun nan. Sèlman mete dat, dados pessoais la, pwofesyon moun nan, idioma. Konsa tou moun nan gen dwa pa menm gen pwofesyon, ou gen dwa pa met pwofesyon an, ou mete sèlman enfòmasyon pèsonèl moun nan avèk lang ke l pale. San pwoblèm. Ok. Imedyatman, ok, coach Eddy antre, imedyatman ou fin fè CV a. Egzanp, si w fè CV a nan Word, mwen moutre l anndan fòmasyon kòman pou anrejistre l. Ou klike nan Arquivo, Apre sa, ou desann nan Salva Como. Apre sa, w al chache nan ki pasta ou pral mete l. Egzanp, mwen menm, mwen met pa m nan, mwen chache pasta pa m nan. Etidyan ki fèk vin nan fòmasyon an, li pa bezwen fè devwa sa. Paske li pa ko rive nan klas Word. Alò, fè salva. Brèf, la, li deja nan yon pasta. M te moutre w kòman pou kreye pasta. Imedyatman samdi, si Dye ve, k ap vin la a, w ap genyen, chak etidyan ap gen 5 minit pou l prezante devwa l, pou l eksplike kòman l te fè devwa. Ou te mèt te fè l pa t fin bon menm jan ak pa m nan, ou dwe prezante devwa w la depi ke ou genyen konpitè. Etidyan pa ko gen konpitè yo, ou genyen paspouki. La a, pa gen pwoblèm, ou mèt pran ti wilib ou. Men, m ap pran w pi devan. Men tout etidyan ki gen konpitè, devwa sa a, w ap gen pou prezante l pou mwen samdi si Dye voulan. Mwen konte sou nou. M konnen n kapab. Si nou pa t kapab, m pa t ap janm ban n fè l. E paske m konnen n kapab. Kounye a la, n ap gen pou nou etidye e gade men fason mwen fè l la, al aplike l. Ou gen ti pwoblèm pandan w ap fè l la, ekri sou gwoup WhatsApp la. M ap repete l ankò. Ou gen ti pwoblèm nan devwa a, pa ekri prive. Nan devwa, pa ekri prive. Ekri sou gwoup etidyan yo. Pou ki rezon, pwòf? Se paske tout etidyan yo gen menm devwa avèk ou, si youn gentan fè lòt fè pa l la, li pral ede w. Se mwen vle chak moun ede lòt pou n kapab fò. Se sa. San pwoblèm pou nou ekri m prive, men se pa pou devwa. Devwa, yon etidyan ki gen ti difikilte ekri nan gwoup WhatsApp la. Se sa. Ok. Kounye a la, m pral pase a yon lòt faz pou nou klotire, paske lè a deja rive. M ap pase nan yon faz ki gen anndan li se pwogram sa, ki se faz temwanyaj. Temwanyaj la ki vle di kisa? Di m depi lè ke ou antre nan fanmi JMS, nan fòmasyon an, di m kòman w santi w. Èske se yon defèt li ye pou ou, ou di mwens èske se yon byennèt pou ou? Ok, mèsi, mèsi coach Sony. E di la, bravo pou coach Sony, k ap fè yon gran travay. Se sa m bezwen an. Coach Sony e coach Eddy gon ti pwoblèm. Coach Sony rantre an kontak avèk li, l al ede l rezoud li. Ou di mwens, konprann, yon lòt moun te kapab rantre, ah, m te wè tèl etidyan la wi. Ebyen mwen di tèl moun, tèl etidyan, rantre an kontak avèk tèl lòt etidyan ki gen yon ti pwoblèm, al ede l. Ebyen, ou ede l. Ebyen, se yon gwo bout konba, yon gwo bout bravo mwen menm. Si w te pre m, m t ap ba w yon gwo akolad, coach Sony, ni coach Eddy. Ou konprann? Paske se sa m bezwen nan men tout coach yo. On youn gon pwoblèm, al rezoud pwoblèm nan pou li. Si w pa kapab, m ap vini pou m rezoud li. Se sa m bezwen an. Ok, an nou ale. N ap pran coach Job, n ap pran coach Job, e ki pral di m, coach Job, l ap koute nou depi Ayiti. Wi, men li wi. Se pa tout moun, se pa tout Ayisyen ki ret sou TikTok ki nan zen. Gade coach Job ki pa menm gen yon bon entènèt an Ayiti. Li la depi nan lè 8 è. Li la. Bat, bay yon bravo pou mwen menm. Bat yon bravo pou coach Job ki fè tout efò sa. Mete bravo, mete bravo mezanmi. Anndan rankont la, met bravo. Se a felisite. Coach Job, nou fè plas avèk ou. W ap di nou temwanyaj. M ap pran temwanyaj. Si w gon bagay w ap di oparavan, di l, apre sa, w ap pase nan faz temwanyaj pou di m Depi lè ou rankontre ak fanmi sa, kòman w santi w nan fòmasyon an? Ou konprann? Di m, chak moun la gen 2 minit. An nou ale, rapid, rapid. Mèsi PDG. E ankò yon fwa, m salye nou chak ki la. E PDG, m pa janm jwenn Coach Alain. Mwen kite mesaj pou li, mwen rele li, m pa janm ka jwenn li. Coach Alain, Men m panse ke osito ke l vin jwenn mesaj, wi, osito ke l vin jwenn mesaj mwen, m panse l ap tounen m apèl la. Dakò, dakò. Ok, pou temwanyaj pa mwen, m santi m beni, m santi m rejwi. Paske m santi m jwenn yon fòmasyon. E pa sèlman jodi a, men depi se lè gen fòmasyon, malgre m pa ka monte, men aprè lè m reswiv videyo yo, mwen toujou santi m alèz, toujou santi m jwenn yon bagay anplis de sa m konnen deja. E pou etidyan ki fèk vini yo, nou pa bezwen dekouraje. Paske lè m te fèk vini an tou, se konsa m te ye tou. Men ofiramezi, n ap jwenn yon bon bagay. Ofiramezi, n ap alèz e n ap konprann e n ap satisfè de tout bagay ke y ap montre nou. Se sa m t ap di, PDG. Mèsi Coach Job depi Ayiti. Mezanmi, e m pa gen mo pou Coach Job. Coach Job, depi lè coach la rantre nan fanmi an, li pa janm lage non may. Menm si li pa gen entènèt, li ta pito prete nan men Digicel oubyen Natcom pou l fè entènèt, pou l patisipe avèk nou. Se pou rezon sa, fanmi JMS mete tout yo menm tou pou nou kenbe moun sa yo, pou nou mete nou jis arive alèz pou nou kenbe moun sa yo, paske moun sa yo nou pa ka lage yo. Bat bwavo pou coach Job ki depi Ayiti, mezanmi, ki fè sakrifis sa. Mèsi anpil coach Job pou patisipasyon w. An nou pran coach Florestal. M ap chwazi rapid rapid pou m kapab arive ale. Ah, ok, coach Sony te leve men l talè. Coach Sony. An nou pran coach Florestal. Apre sa, n ap pran coach Sony. Apre sa, n ap pran coach Rochelle. An nou ale coach Florestal. Ban nou temwanyaj ou coach Florestal depi lè ke ou rankontre ak fanmi JMS. Bondye beni nou chak etidyan e espesyalman pwofesè nou. Bondye beni nou chak k ap tande nou. E temwanyaj pa nou ke nou ap di chak etidyan kenbe fèm ke nan fanmi sa nou byenvini. Nou di nou byenveni paske nou aprann byen avèk pwofesè nou. E nou kwè ke avèk konkou de Dye e avèk sa pwofesè ap moutre nou ke n ap fè siksè. Nou swete nou bon siksè e bon sware, bòn semèn. Mèsi coach Florestal. Coach Florestal se yon coach ki gentan pran yon enfòmatik li se 2.0 nan men nou ki gentan fè 8 mwa, fè 8 mwa. Se yon coach avèk tout fanmi l ki trè ponktyèl e ki trè konpreyansiv, ki trè, bon, e bon, li se, si m ta pran di trè la, m ap fè pleonas. Men, an gwo, mwen felisite fanmi Florestal e espesyalman frè Florestal. Men m ap pran madanm ni paske se yo, se yo de a ki pran kou a. Madanm ni ap pale paske mwen bezwen tande chak grenn moun nan 2 minit pou o maksimòm. Silvouplè, an nou ale, coach Nelta, nou ta renmen tande w ki se madam Florestal. Mwen salye pwofesè nou. Mwen salye w coach pa m. PDG. Mwen salye a chak nouvo etidyan tou. Aswè a se yon plezi pou mwen vin kapab ansanm avèk nou. Byen ke mwen te an reta nan kou a, men apati de 9 è mwen te patisipe ansanm avèk nou. Paske sou laptop la mwen menm ansanm avèk frè Florestal nou te ap asiste kou a. Epi santi m kontan dèske m te fè rankont avèk pwofesè nou frè Gerson, ki se yon pwofesè ki vrèman ekselan e li gen anpil kapasite, li montre nou yon fason espesyal pou nou kapab aprann. Si nou pa rive aprann, se pa li menm, men l fè tout efò pou nou kapab aprann. E m swete chak etidyan aswè a k ap tande nou, e pa dekouraje, Mande Bondye anpil espri de entèlijans pou nou kapab aprann, paske demen l ap itil nou. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil, se coach Nelta, Madam Floristal. Nou va felisite l, bat bwavo pou coach Nelta. Se yon fanmi ki trè bon. Mwen menm, tout moun mwen jwenn, tout etidyan m yo se trè, trè, trè bon etidyan. Si m ta pran pale de nou menm la, rankont nan p ap fini. E sa fè ke mwen ba nou 2 minit pou nou di m ki temwanyaj ou, kisa, èske depi lè w rankontre avèk fanmi JMS, èske se yon move rankont ou konprann ke ou te fè oubyen tou èske se yon bon rankont ke w fè? Di m, an nou pran coach, coach Elimène, ki vle di coach Rutshelle. Coach Rutshelle, ki se yon petite fille à l'âge de 13 ans, li gentan pran yon kou nan men nou ki se enfòmatik 2.0. Ok, li pa renmen pale, men aswè a, mwen fè plas avèk li. Di m Rutshelle, kòman ou santi w lòske w ap aprann nan staff JMS? Ouvri mikwo. Mwen salye nou nan non Jezi. M salye w Coach Rutshelle. Pale trè fò wi aswè a. Mwen santi m byen, m ap etidye avè nou an. Sa sèlman Rutshelle? Mwen m ap di nou mèsi paske m te avè nou aswè a pou m te aprann. Dakò Coach Rutshelle. Pa bliye mwen bay fè devwa. Coach Rutshelle pa renmen pale mezanmi. Etan done ke kòm laj li, tout sa yo pèmèt, men m espere ke trè byento Coach Rutshelle ap pale anpil, anpil, anpil. Bat bravo pou li pou mwen mezanmi. Se yon pitit fi ki nan JMS. Mwen felisite yo. Mwen renmen nou tout mezanmi. Dakò? An nou ale Coach Sony. E nou fè plas avèk ou Coach Sony. Ann ale rapid, rapid, ann ale rapid. Yon lòt fwa ankò, mwen salye chak moun ki sou panèl la aswè a. Donk, se yon plezi pou mwen. Se yon plezi pou mwen lè m wè chak samdi, menm si m te gen yon bagay ke m ta pral fè, m eseye prese fè l pou m kapab vini, vin asiste, vin aprann. Paske a 8 è, klas la ale pou l kòmanse, 8 è 15, mwen gen yon dòmi ki bare m la pou enpeche m swiv klas la. Mwen leve m kanpe sou 2 pye m. Mwen pa chita, mwen pa kouche, m kanpe sou 2 pye m. Jis pou dòmi an kapab ekate m, pou m aprann. Donk, se yon plezi pou mwen. Depi an 2019, mwen ap tante sou entènèt la pou m wè kòman m ka avanse. Malerezman, se echèk. Men gras a Dye, an Dye, mwen rankontre ansanm avèk Coach Jameson, e kote ke mwen poko gen yon mwa nan fòmasyon an, e mwen plis ke kontan. Mwen plis ke kontan, e franchman, e si gen kontan plis ke sa ankò, donk m pa konn kisa l ta ye. Donk mwen di coach lan mèsi. A chak nan nou ki nan klas la aswè a, Fè anpil efò. Lè coach la ap pale prete atansyon, swiv li. Paske gen de pawòl la pral di, se depan de sa lap di, nou pral fè rechèch e pou nou kapab fè plis rechèch o pwofon de sa l di yo, pou nou kapab pote bon rezilta. Ann chofe gwoup WhatsApp yo. Fè rechèch, lage sou gwoup WhatsApp yo. Lè ou fè sa, ou ede yon moun ki dèyè. Mwen menm si ou lage yon bagay sou gwoup la m pa konnen l, m pral oblije fè rechèch, lè sa l ap pi bon pou mwen toujou. Lè sa nou tout n ap avanse ansanm. Paske m p ap kite w al kite m, pa kite m al kite w tou. Sèl sa m te gen pou m te di. Waw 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 pawòl sa fò anpil tout moun dwe fè rechèch mwen ou pa dakò pou m al kitew konsa tou m pa dakò pou m al kitew son gwo bout pawòl coach Sony ki pako gen menm yon mwa avèk fanmi JMS ak tout etidyan li yo mezanmi son gwo gwo bout etidyan ki nou gen pami nou la. E si m ta pran pale, men m ap gen pou m pale, m ap gen pou m temwanye pou chak etidyan nan yon jou. Nan yon seminè, m ap gen pou m temwanye de chak etidyan. Menm jan n ap temwanye pou JMS, fòmasyon an, ebyen konsa tou gen yon jou JMS ap temwanye pou chak etidyan. Dakò? Mèsi anpil Coach Sony. E Coach Job leve men l malgre jou e lè a ap kouri. Coach Job si w gen yon minit aske w gentan leve men w ban m ba ou l. Eskize wi DG, Dakò. E se jis m ap di a mwen prale paske Gisèle gentan di m lè pa m nan rive. Se sa k fè mwen leve men m nan m di w m ale. Ebyen dakò coach Elise Job, se n ap kapab arive pale. M panse ke pwoblèm sa yo ap gen pou yo rezoud trè byento. Ya, an nou ale. E n ap pran coach Jèmit k ap di nou, depi lò, li pako gen menm yon bon mwa. Depi lò ke li fè fas kare avèk fòmasyon JMS la, kòman ou santi w coach Jèmit? M ta renmen tande w. Mwen salye w Pwofe, mwen salye tout coach yo k ap swiv ansanm avèk nou. Mwen santi m kontan paske mwen patisipe nan fòmasyon an. Paske se pa mwen menm ki te pran desizyon an. Men, kounye a l vin plis enpòtan pou mwen. Menm lè gen kèk bagay m fè yo di pa t nan sa yo te voye m. Mwen santi m rejwenn mwen ladan l. Dakò, coach Jean-Vite, mèsi. E mezanmi, nou tout ki la, nou trè, nou trè, trè konpreyansif e se sitou mwen dakò avèk nou pou chwa a. Coach Jemit, depi w wè l li ap fon bagay la, wè l ta gen yon ti difikilte, ou wè l toujou ap ekri, di a, men tèl bagay wi, m gen difikilte, ede. Ya, mwen renmen l. M ap konseye nou chak ki la, kenbe etid nou. Nan 2, 3, 4 mwa, nan 1 an, nan 2 zan, nou pral sezi wè yon pakèt bagay. E m ta renmen nou kenbe etid nou. Nou pral wè sa k pral vin pou nou yo. Dakò? Ok. E an nou pran coach Yvel. Coach Yvel avèk nou la. Se youn nan staff JMS. Ou konprann? Se mwen se yon elèv. Nou tout ki la ki se yon elèv. E l se yon elèv tou. E se si n ap aprann. E pa pou di mwen menm m ap ban nou, mwen m p ap aprann. Non, m ap aprann e l ap aprann tou antanke se youn nan staff JMS. Coach Yvel, nou fè plas la ansanm avèk ou. Mwen salye chak etidyan ki sou gwoup la, espesyalman chak coach, kòm pwofesè a di nou, fòk nou rele lòt moun coach. Egzakteman. Youn nan bagay ki fè kè m kontan, se imilite pwofesè a. Li toujou di, chak moun ki la se coach yo ye. L aprann nan men yo, pandansetan l ap montre chak moun, men l ap aprann tou. Nou gen dwa pa konprann sa l di a, men mwen menm m konprann. Tankou mwen menm m pa pwofesè lekòl, men gen kèk bagay mwen konn anseye tou. Konn anseye, sa vle di ou kapab gade, ah non, mwen li pa, si yon moun te gen telefòn mwen, nou gen menm logo sou telefòn nou. Se tankou, sa vle di mwen se youn nan staff JMS. Alò, mwen felisite chak elèv ki antre nan fòmasyon. Mwen menm se yon elèv tou. Temwanyaj pa mwen, premye sa m kapab di, bon, nou pa prete, se brèf. Temwanyaj pa mwen, se sa ke m renmen nan kou a, e se ni pwofesè a tou, se jan ke li fè kou a, se jan l familyarize nou tout ansanm. Li fonde yon fanmi. Sa vle di chak moun, li, chak jou l ap pèsiste nou, kominike ansanm, travay ansanm, fonksyone ansanm pou nou kapab fòme yon fanmi. Dezyèm bagay mwen menm kapab temwanyaj pa mwen, se jan pwofesè a kenbe nou an. Se pa tout kote w al nan enfòmasyon, w al nan yon fòmasyon an liy pou w wè pwofesè a kenbe w konsa. Sèlman li livre kou a ba ou, ou menm gade. Si w ka gade zafè w, si w pa ka gade zafè w. Lè, si l ap ba w, si l ap ba w, si w ap fè egzamen, kèlkeswa jan w fè egzamen an, ou ka pase, ou ka pa pase. Avèk, lè lè w la rive, li ba w sètifika w fini. Kèlkeswa ou te byen travay, ou te mal travay, ou jwenn sètifika w ale. Men, pwofesè a pa fè l konsa. Pandansetan, mwen konnen pwofesè a, se yon nèg ki travay anpil, li pa dòmi bonè, e kite l kite nou la, l pral nan travay. Se ke l gen anpil bagay pou l regle, anpil travay pou l fè. Se pa sa sèlman l fè. Sa vle di l oblije kite tan l, kite dòmi l, kite madanm ni, kite bagay pou l ta fè, pou l kenbe nou. Sa vle di donk, objektif la, se pa lajan sèlman, men l wè pou l kenbe nou, sa vle di objektif la, se fòme nou. Twazyèm temwayaj ankò, se pasyans e pwofesè a genyen. Moun nan te mèt di, bon, li pa ka fè sa, bon, li pa ka fè l, e sa, l ap kenbe l, li, se kòmsi li chante bagay la ansanm avèk nou, li danse bagay la avèk nou, jiskaske nou kapab konnen l. Sa vle di, ou te mèt pa konn anyen nan enfòmatik, l ap toujou kenbe l. Sa vle di, li gen pasyans. Twazyèm bagay la, se pwodui a. Tankou sa nou ap jwenn la, petèt, nou kapab de inyore l, men se pa tout kote nou ap jwenn yon fòmasyon konsa. Ok? Katriyèm, m ta di senkyèm bagay m ta kapab di, se objektif pwofesè a. Pwofesè a toujou di, eben sa nou ap aprann la, l ap mete bagay nan men nou pou nou kapab e reyisi nan lavi nou. Se pa fin aprann enfòmatik la, tankou ann Ayiti. Lè yon moun tèmine etid klasik li, li ret kay manman l. Yon moun aprann enfòmatik, lè w fin aprann enfòmatik, ebyen ou ret kay manman w. Men pwofesè a di w sa, objektif la, ebyen lè w fin pou l fòme w ou menm pou w al reyisi. Sa vle di donk, gen anpil bagay nou kapab di, men se 5 pwen sa a m kapab di pa rapò avèk fòmasyon an ki fè m kontan anpil. Mezanmi, met bwavo pou mwen, nan coach, se nan chat la pou ke coach Yvel, youn nan staff JMS, youn nan poto mitan JMS, paske si m bezwen konsèy, se gras a li menm, e gras, premyèman, gras a Dye, Bondye mete l sou wout nou, e se gras a li menm, paske konsèy li yo toujou yon pòt de sòti pou nou. E mwen gen jou pa m pou m temwanye pou chak etidyan. Jou pa m nan li la, brèf, An gwo, mwen felisite coach Frè Yvel anpil, anpil, anpil. M pa gen mo, m panse ke n ap pale aprè lè mwen gen pou m kapab arive temwanye. N ap fè plas avèk coach Malie. Coach Malie, se yon coach Monchè, bon, banm kite l pale. Se yon coach tou vire ki tounen nou nan kont, vire ki tounen nou nan ti blag nou. E konsa nou ye. Coach Malie, m fè plas ansanm avèk ou, ou kapab ouvri mikwo pou nou kapab, pou di m ki temwanyaj ou coach Malie, Charny. Èske ou te fè yon move rankont ak JMS depi lò a? Ou di mwens èske ou te fè yon bon rankont coach Malie, Charny? Bondye beni nou, m salye nou trè fò, PDG, m salye w nan non Senyè a. E mwen felisite Sentespri Bondye nan lavi w e chak etidyan ki la nan lè sa ki ap aprann. E yon bagay mwen trè felisite Frè Yvel sa w di, e nou genyen e PDG nou, gras a Dye li se yon kretyen, e li se yon moun ki gen anpil tolerans, anpil pasyans. Li pa toleran, men yon bò li toleran paske si l pa t gen tolerans, nou menm nou te ka fin vann nou kou an, epi si nou vle aprann, nou aprann, si nou pa vle aprann, sa se nan nou menm, kòb li deja nan men l. Men li pa sèlman wè kòb lan, men l wè e sa l ap ban nou an, li ta renmen nou kapte l, demen si Dye ve tou pou nou kapab al vann e sa nou genyen nan memwa nou. Alò m felisite Sentespri Bondye nan lavi w, kenbe la, pa lage e m swete ke Sentespri ogmante e kapasite sa plis nan ou davantaj pou kapab ede e kominote ayisyèn nan. Bondye beni nou. Se sa m ta di. Frè Yvel, m salye w trè fò wi. Bondye beni nou. Dakò, coach, coach Charny. E mwen felisite, m resevwa tout swè yo. Ke ede nou priye, paske pi gwo bagay mwen kapab arive mande yon moun, se ede m sèvi Kris, ede m sèvi Dye. Apre sa, tout bagay yo ap vini pou mwen. E mwen renmen nou anpil, mezanmi. Menm jan nou tout sot di l la. M kwè pa gen lòt coach nou non. Ok, avan ke mwen fè rezime a pou m voye nou ale. Coach Michelet. Coach Michelet. Coach Eddy te pale deja? Oh, mezanmi, mezanmi, coach Eddy. Coach Michelet, mwen fè plas avèk ou. M pa konn si w disponib, silvouplè. Si coach Michelet pa disponib, paske sa ka rive, paske gen moun ki nan meeting yo, pafwa yo konn ap tèlman yo tèlman fatige, yo dòmi. Nou va eskize m si w wè nou pran plis tan paske mwen te vle ban nou sipriz sa ki se yon temwanyaj e pou m te montre nou dot lòt bagay ankò, mezanmi. E coach Eddy, tout moun ki nan rankont lan la, Coach Eddy apèn antre, jodi a l apèn antre. Bat bwavo pou mwen, pou coach Eddy. Bat bwavo pou coach Eddy. Bat bwavo pou coach Eddy pou mwen. Ok. Coach Eddy, ouvri mikwo a, nou fè plas avèk ou, kòm pou la premye fwa, kòman w santi w nan fanmi JMS, coach Eddy, depi Lèzetazini? Coach Eddy, w ap kapab wè yon senbòl mikwo a, w ap klike sou li pou l dezaktive. Brèf, coach Eddy genlè gen ti difikilte pou l fè, paske konnen li apèn antre nan kou a, mezanmi. Nou va pran pasyans pou li, paske l apèn antre. Brèf, si l gentan jwenn kote a, ok, oubyen si coach Sonica gentan rele l sou WhatsApp pou l montre l, m pa konnen. E, brèf, ban nou rezime. Efò ke nou fè aswè a sitou, se yon efò ki koute anpil, ki gen anpil pri. M konnen anpil nan nou menm, nou sot travay ou dimwens, etan done ke nou fatige. Talè konsa la, nou pral adore Dye. Se anpil nan nou menm la, se kretyen ke nou ye. Ou konnen sa m remake, mwen gen plizyè fòmasyon mwen achte. Si gen 100 moun nan fòmasyon sa yo, konnen nenpòt 80 se kretyen yo ye. Sa m remake, mwen wè gon bagay k ap pase la. Kretyen yo ap chèche kounye a la pou yo aprann. Al gade pou wè sou entènèt. Plis chanèl ki genyen, wè se chanèl moun k ap pale de Bondye. Swa moun nan pran yon bout videyo, yon pastè kèlkonk oubyen yon adorasyon, l ap fè l mache. Tout se anonse y ap anonse la bòn nouvèl de Jezi Kris. An rezime, sa m vle di nou, si Dye pa t kreye lòm, mwen menm avè w pa t ap kapab arive patisipe nan rankont sa. Men l kreye lòm, li di, faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Ebyen, si Dye ki kreye limanite, li gen pouvwa pou l kreye limanite ki plase tè a. Li plase tè a, dlo a anba l. Ou wè tè a pa ale. Ebyen, Bondye ban nou kapasite tou pou n domine. Si lèzòm gen kapasite pou yo fè yon platfòm konsa pou l reyini moun, ou menm tou ou ka fè l. Dye mete yon kapasite anndan w pou kapab arive fè l jayi, pou yo wè glwa Bondye anndan w. Se sa. Gon bagay k anndan w, mwen bezwen fè w konnen sa k anndan w lan pou mete l deyò, pou l sèvi kominote a. Se chak moun ki la yo gon misyon sou tè sa. Ebyen, ou kòmanse. Ou kòmanse nan batay la. Pou m rive atenn kote m bezwen rive a, san ou menm m p ap kapab. E san li menm, ou p ap ka rive l tou ou menm. Nou bezwen mete men nan pat la. Yo di anpil, yo di anpil vye bagay sou kominote ayisyèn nan. Yo di depi kominote ayisyèn nan rive nan yon peyi, se travay. Chinwa rive, se biznis. Gwo lòj, gwo bagay ke yo, konprann? Alman rive, yo kreye de gwo bagay. E nou menm, ann fè prèv la. Ann aprann. M espere ke ou menm ki te patisipe nan fòmasyon pou aswè a, ou pa fè yon move chwa. Nou la pou samdi si Dye vle, menm lè a. Pa bliye, mwen ban nou fè yon devwa. Fè l. Ou gen ti difikilte, ekri sou gwoup la. N ap ede w. Kenpòt difikilte w genyen an, pa neglije kontakte nou, ekri sou gwoup la, fè gwoup la cho pou len ede lòt. W ap wè ou vin gen yon lòt mantalite, ou vin nòmal, ou vin alèz. Pa bliye, san mwen menm, san ou menm, nou p ap ka avanse. Ou menm ki pako genyen Jezi, ki pral tande videyo sa, m fè plas avèk ou. M ta renmen ou asepte Kris. Retou Kris la l pa lwen. Kenpòt kote w ap tande m nan, asepte Kris. Se yon privilèj li ye pou ou. Menm jan Azaf di, Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Mwen ka fè tout kòb, m ka fè tout lemonn antye konnen kilès mwen ye. Men, san Jezi, m pa anyen. Mwen fè plas avèk ou, asepte Kris. Ou ta vle pran fòmasyon an, ekri nan kòmantè a, ou menm ki pral tande videyo sa. Ou ta vle asepte Kris tou, ekri nan kòmantè a, n ap kapab arive rantre an kontak avèk ou pou pran ni Kris ni fòmasyon an. Se te coach pa w, Jameson Joseph ak tout staff etidyan l yo ki te prezante kou sa pou ou aswè a. Bòn sware, ke chak etidyan byen dòmi sou la pwoteksyon Dieu Tout-Puissant et bonne adoration, que Dieu vous bénisse. Tcha tchao. JMS Multiservice. Tchao.